Woy, men kòman Sasou, kòman drive a, m pa konprann, eksplike m byen. Ou ak ti gason nou te gentan rive lwen nan tout sa m konnen yo? Manmi, m rive nan limit la m pa ka ba w manti ankò paske sa fè m mal anpil. Mwen te gen anpil tan renmen ansanm avè l. Aprè tout pawòl li te ban m. Wouch, Sasou touye m. Mwen te oblije antre nan relasyon ansanm avèk li. Ou te kisa? Lè m fin fè sa ansanm avèk li, m te retounen lakay li. Pou l vin prezante la, se lè. Mezanmi, kòm m ap kanpe devan vwazin nan, wouch, manman, m wont komè a. Wouch. Kòmsi, malgre w konnen se te verite, lè komè a vini la, w ap rale, w di e pa vre. Ebyen manmi ou t ap tou tiye m, jan m wè w t ap pale a. Mezanmi, humm. Malgre tout pale m pale w, m te pale w, pou tout sa k te rive m yo pou yo pa te rive w, se sa se sa ou fè, se sa w remèt mwen. Antouka m te pale w. Kèlkeswa lè a ou te jwenn yon gason, ou te antre nan sa w konnen m konnen an, ou te antre ladan l, se deyò m t ap fout ou. Pa bezwen konnen non. Deyò m ap fout ou. Manmi non! Manmi! Manmi non! Ma! M pa bezwen konnen deyò m ap fout Sasou. Ma, poukisa? Kote Makila? Oh, kounye la m pa tande byen. E pa Tcholo ki vini la? Hey! Ok. Oh, Tcholo. Ah. An dat m soti Makila e konsa w vin sa lwen wi. Dat m ap kraze pòt sya la, ou pa janm tande m t ap rele w? Ou ta ke ou ta ke mare w andedan. Tchòlòdja, ou vin ou pa menm rantre anndan chanm pou al salye m, kounye a w vin ou pran pòz ou chita nan sal la. E kouman m ap frape yon pòt ou pa janm tande si se vòlè k t antre andedan bout kay la la. Bon, e kot valiz ou Tchòlò? E sya? Hey m pran. Non m pran. Kote w pran valiz sa w depoze la depi tan la ou konn depoze valiz la? Tchòlò pran valiz la mete anndan. Mete anndan. Mwen k ap mete andidan bout kay la Makila. Tonnè kraze m m pap mete. Ou poko vin bobo mwen apre sa e pa mwen. Tchòlò. Li konn sa m renmen wi. Li konn sa m renmen. Ou wè pwochen fwa ou pran ou vini soti andeyò. Makila e met valiz la andidan pou nou pale Makila. Kite valiz la la. Makila pran chèz pou nou chita, e pa se kanpe w kanpe. Ou gen moun andidan? Ansanm avèk fiyòl la anndan m ta pap janm antre moun andedan la. Kote Kretya? Li la. Wi Makila, mwen m di w sa deja, depi ti nonm sa ou kite l mete pye l andidan bout kay la la, m ap touye w wi Makila, tonnè kraze mwen dèyè do Bondye m ap touye w. Men Tchòlò, m kwè menm ke w kòmanse granmoun ou poko pèdi memwa. Mwen granmoun nan? E mwen menm ki te fè nèg la pou Ketya? Lè fini ti nèg la pa gen anyen, se ou ki bay ti nèg la tout non, tout tit pote. Men sa m t ap di a. Se ou ki bay tout non, tout tit pote. Wi. Kounye a i gentan ba w ti kòb, i achte w, e ou gentan wè se mwen ki bay non pote. Paske w wè m sezi pou lajan. Depi m ta avè w Kisa w di la a? E ou ki di sa wi. E pa kesyon se mwen se ki di sa Tchòlò. Ketya son jèn fi ye. Kouman ou Ketya gen 25 ane, li pap rete la pou. M ap fout kraze tab la sou kote w wi Makila. Si w vle kraze. Kouman e yon jèn fi ye, ki jèn fi m genyen la? Fò Ketya renmen pou li marye Tchòlò. Renmen? E Ketya fè yon bon chwa. Li mennen moun nan anndan kay la. Andidan kote? E Tchòlò w ap bay Ketya yon chans pou li retounen renmen ansanm a mennaj li. Makila, m te fout li deyò, m ap refout li deyò ankò depi se ou k antre. Tonnè kraze m Makila. Tchòlò w ap deyò anvan. Ki moun? W ap deyò anvan. Ki moun k ap mete w deyò? Depi wap pale de nèg sa pitit ou nan telefòn sa ou pa janm k wè si gon moun la ou kitem la tankou son envizib wi genlè pito m koupe tèt mwen ou ta wè sim la. Ok kouzin an nou pale talè m kite m bay vag. An palan de sa kisa w fè maten an la a? M pa fè anyen non boo wè m pa fè anyen. Ou pa fè anyen? Non. Se ke m chita la ou vin chita devan m la anyen pa regle menm. Ou pa wè nèg sa pran lespri w? Li pran tèt ou. Ah kouzin pa fè sa. Ou konnen se sèl li m gen fò m ka pale ansanm avèl. Sèl ou gen? Bon kilè w ap kite nèg sa menm? Kite? Sa w ap di konsa? Se ke ou m panse ou te ka la pou ban m konsèy tou, ou kanpe nan menm kan ansanm avèk papa m? Mwen menm sans nèg sa m pa renmen. Nèg sa gon vye vye modèl penyen. Epi tou, nèg wè nèg sa e nan tenten l ap pase w, ou santi nèg sa renmen w? Ki avni w santi w ap gen a nèg sa? Ou pa ka wè sa, e mwen menm ki pou konnen, paske se mwen ki pral ret ansanm avèk Fè je chèch. Bon m pa janm wè gwosè ou gen depi lè w ak nèg sa. Ebyen kòman pou m fè gen gwosè? Bon l ap ban m pwoblèm anndan kay la pou m gen gwosè. Ki pwoblèm? Bon mwen m santi m santi nèg sa menm kòb li pap ba ou. Menm kòb li pap ba ou. Nan m pa gen nesesite kòb, m pa pran kòb nan men paske papa m la pou mwen. Ki fanm ki pa gen nesesite kòb? Tout fanm gen nesesite kòb men mwen m pa plase pou menm jan ansanm avèk lòt yo. Kadilak te di m sa nan mizik la wi jan bèl bèl kiyès wap kite bèl pou ou. Kouzin ann kite dosye sa ok. Ki dosye pral gen ou menm ou gen pwoblèm menm wè sa tonton m ap di a se vre tonton m se byen lap pale byen lap pale pou ou ou menm ou chita la nèg sa yon vye ti cheve an sa w pral manje bon e kolè li lè l gwòs ou e ti cheve w pral manje ti cheve kòde yo. Sa m di w li pa genyen. Radòt li pa ba w kòb m santi nèg sa pa ba w kòb. Li pa ban m kòb m pa mande l kòb. Pa mande l kòb. Paske papa m la pou mwen. Wè nan jan m wè ti grimas sa m pa kwè l ap travay. Yo King, sa k pase lòt jou la menm yo? Tande tout ti pale anpil sa yo, sa k genyen? Yo, misye menn, menm mwen menm se yon bagay inèksplikab baz. Ou wè misye ap moute kò l baz, paske se nou li te wè la. Epi Topson pa kite nou mete men. M regrèt wi menn Topson te la baz. Yo, lè m rive lakay la m dòmi avèk tèt fè mal wi baz. Ak kisa? Paske Topson pa kite m bat misye menn. On lach ou ye tou frè m. Kòman lach la? Ah monchè, Topson pa te ka enpe cho frape nèg la non. Non monchè, ou konnen Topson depi l pale sa vouzan. Oh, Topson sa se yon bon tye. Ah monchè, fò w ba nèg la respè menn. Lè kontan frè m. Ou wè lòt jou misye ap ouvè kò l menn. Se pa de bwa m pa ba misye non menn. Ki bwa ou menm wi? M Manzè genlè panse Kali sa son bagay. Ban m di w, menm lè m pa ta rete la, m ap jwenn lòt kote pou m rete. Anben, ou gen lòt kote pou ale, ale. Wè frekansite sa w fè avè m nan, ou p ap janm fè avè m ankò. Mwen ki di w sa. Kòman, w ap bat mwen anndan? M bat ou menm wi. Eskize. Gason, se fin panse Kali sa son bagay. Genlè w panse si m ale m p ap jwenn kote m rete. E bagay mezanmi, istwa. Lè nèg ou sa, lè nèg ou, wè nèg ou sa, li gen pi bon an kenbe nan men. E tèt ou pou l boule. E tèt li pou l wont. Nèg malere sa pye chèk. Bagaw sa. Istwa, li fin panse son afè. Kat envitasyon, kounye a fanm tankou yo. Se yo ki pral ba l bak. Fin panse. Rete w rete chèch an dife tankou se bagay si se bak w ap tann. Rete ak kò w tande. La gen nèg li sa gen pou l peye pou sa li fè a. Li mete l deyò. Hey! Manzè poko konnen kote l pran la e rans. E rans. Mwen menm nèg li sa gen pou l peye. Bon, bon m pa pale paske sa m gentan monte la. Kote w kwè a? La ou pase. Bon, ou tande m ap pale deyò a la, ou pa janm vin. Sa lwen wen. Kouman w ye fi an wen? Mezanmi gad yon bèl. Mezanmi m sitèlman m kòman menm. M panse ke nou isit la. Sa w fè menm? Anyen, jan fè kite m la. Mezanmi. Ki pèn li ye la pitan wen? Byen konnen ki pèn li ye. Bon m pa konnen pitan wen ou t ap soufri. Bon nou pa soufri la. Ou konnen tout sa w fè papi, ou konnen, ou konnen ki pèn m ap andire a. Di m non pitan mwen. E ou konnen e pitan w ye, e kile m pa ka abandone w. Kouman Makila ap bouche andidan bout kay la menm? Makila, oh la la. Nan de fwa, Makila sòti, li pa fè kenn travay anndan, tout veso rete sal, pa lave, Makila abiye byen kon ti pan, pa konnen menm kote li pran lari, valiz anba bra l byen chèlbè konnen an. Makila ki tout moun sa wi. Wi, lè m t ap pale w di Makila pa gen yon moun ki ap pou ou, paske ou granmoun, w pa yon jèn fanm konsa mete anba. Konnya kraze wen pitan wen. E Makila ki te pale ake mwen. Li te di son moun serye, maray mouri, èkile m ka ake li. E sa k fè m te antre anba Makila. Ou tande m di w la, e Makila ki kanpe wen sou wout an wen. M wè l ap mache nan lari a, ou konn Zobolit. Depi lè Zobolit mouri a, yo te di m t ap tcheke ake Zobolit. M pa wè sa Zobolit ganyen mwen menm m pa ganyen. Èkile, yo te di m se kado Zobolit t ap fè kado ti bagay. Ò pa gen moun, bagay, mwen m panse se yon afè serye. Enben pale m sa, w ap wè kote 3 boutèy m nan mete w konnya. Kwè m si w vle tout sòti sa yo mwen Makila fè w pa bezwen pè i gen yon bredjenn deyò a. Sa k bredjenn nan? Yon jèn gason parèy. Konsa. Depi m bò kote w, tout sa m ogmante. Felisitasyon. Ou wè lotrejou misye ap ouvè kò l menn. Se pa de bwa m pa ba misye non menn. Kisa bro? Bon tande ya frèm, se pa de bwa m pa ba misye non ou tande wè lap ouvè kòl menn. Map pran misye pa okipe. Ki bò? Pa okipe, ah bon m di w map pran misye. Genlè ou nan son bon fay ou ye. Map pran misye menn. Map bat fò la. Sa byen renmen la frèm. Fò la epi tou, ou wè lè map bat misye? Depi w antre wap pase tou menn. Paske lòt jou lè m te bat misye a, li ka di tout sa li vle. Paske pat gen nèg la menn. Pa okipe misye, map pran li. kontan sa frè m. Piga nèg la pa tiye w. Ki bò? Bon konnen, bon konnen Maken pa gen pwa pou mwen menn. M ap bat misye. Genlè w pa tande m ap bat misye. Men mwen.